Mesye Wawòl pa anndan? Mesye Wawòl, m pa konn moun sa non. Ki konsa? Nan men mesye Wawòl, li anfèmen kay la. Kay? Wi. Apatman li pa anfèmen pa pèsòn. Se kounya wi m ap pale a mesye a la. M pot 3000 goud ba li, epi e kay anlè a m rantre. 3000 goud ba li la? Kay 3000 goud nan peyi a. Kounya m sot ba li wi. Ou byen wè kay sa deja sanble a kay ki ka anfèmen 3000 goud. Okontrè, li t ap ban m kle a e mwen di konsa m pral dèyè bale pou m vin pwòpte avan m rantre. Eskize madanm, m gen afè m ale, m fè. Gade de tenten mesye. Kounya m bay Wòwòl 3000 goud. Sa k pi rèd la e la Wòwòl mennen m. Li montre m kay la ankò wi. E bon pou mwen paske Lalane te pale m wi. Lalane te di m kòb sa pran l pou m bwase, l ap fè m jwenn yon kote pou m rete. Kounya a wè nan kisa m pran? Bon sa m pral fè la? Ban m ale, ma rele Lalane. Ou pa piti. Avèk kòb sa la, ou kwè wikenn nan pral bèl wi la. Kounya, gade Kenson mesye. Kounya, kote ti mwen menm te ka bay Kenson yon bèl kay konsa. Bay kòb sou mwen menm, son kote pou m dòmi bay. Antouka sa fè 2 toujou. E kounya m al fè 2 moun la, e fò m anplwaye yon lòt taktik pou m ka kontinye bay kou toujou paske sa sa m viv, sa sa m manje. Bagay se yon bagay si m kite l, lafen ka touye m wi. Fò m oblije kontinye nan bagay sa toujou. Aprè 2 moun sa fò m kontinye bay kou toujou. Bon, e kèt. M sispèk gen moun nan zòn nan, fò m fè yon tè lakay mwen avan. Ban m rele vòlè a. Pa rele non. Wè m pa fout jwenn vòlè a non. Kounya w wè sa k pase m. Bon sa m pral fè? Sèl espwa 3000 goud la m te genyen wi. Dayè ou te di m p ap jwenn kay 3000 goud wi. M koute vòlè a m pot lajan an ba li, e pa menm kay la pa menm li kay la pa menm pou vòlè a non epi l pran kòb li l al avè l. Bon sa m ta fè la kounya? Lanlann m ap rele Lanlann pou m di l toujou tcheke ti kote a mwen pou m ka vini. M pa gen lechwa non la. E m pa gen espwa ankò. E si m di Dayou sa la, Dayou ap kouri dèyè m. Paske li te gentan pale m, li te di m pa gen kay 3000 goud. Kounya m pa ka fè anyen la non. Pito m ale. Ouf, gad yon chalè. Sa k ap deranje m la isi a? Alo? Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, m pa wè kiyès non. M anfòm, ou pa wè kiyès? Non. Ah, Big Damage. Oh, ki mirak? Sa k pase k fè w rele m la? Cheri, m eseye rele w, pafwa m pa jwenn ou. Ou eseye rele m. Bon, nimewo m nan nan men w, ou eseye rele m, ou pa jwenn mwen. Wi, m toujou eseye rele w. Kòman w ye menm? Mwen la wi, m poze. Ah, sa fè lontan, sa fè lontan. Te manke m anpil wi. Mwen menm tou ou manke m. Men m oblije pa rele w paske m wè toutan m pa rele w ou pa fè m oblije m fè ti rezistans m pa rele w. Pa di sa, ou konnen m pap janm pa rele w anplis ou se yon moun de kè pou mwen. Hey! Tank nou gen pawòl. Ah, pa di sa cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ou konn Big Demi se moun pa w. M pap okipe w non. Ah m wè w se bèl wap bèl, m wè pwofil WhatsApp ou vrèman cute wi, ou fin pran tèt mwen. Bon, mèsi, banm di w yon bagay, talè map rele w, paske m gon zanmi m la kap rele m talè. Eh pa gen pwoblèm non cheri, map tann ou apèl ou. Dakò. Ebyen ok, je t'aime. Alo? Oh, Kensou sa w genyen? Kisa? Non cheri, an ou gen kè wal bay, wal bay e vòlè sa yo Non ou bat kòw twòp. M te di w ak 3000 goud sa kote w pral jwenn kay avèl. M te gentan wè se yon kou mesye a te bezwen fè w. Kounya w bezwen ti Bon m pa konn si dam nan va jwenn lòt moun paske li pa t rele m ni bon kòmsi m potko di l si w te di w pap vini an bon. Wi m potko kòmsi lè m te rele w la m te di w dam nan te bezwen moun nan bon m potko rele l pou m te di w jwenn kay la bon m t ka toujou fè w al jwenn li paske m patko rele l pou m te di l. Bon pitit bon E tèlman ou bat kòw wi. Ou bat kòw twòp. M te di w 3000 goud sa ou pap jwenn kay avèl. Se pou te pran yon bagay pou te pran kòb la ou te bwase l, pou te kounya wap bay Bon poukisa wap ou pa bezwen kriye pou m te pale w. Bon ok, kòm m potko di dam nan si ou pa tap vini an, bon m pral rele l, sa l di m map rele w pou m fè w konnen. Ebyen ok. Moun nan, moun nan tèlman bat kòl janm konnen moun pòtoprens vòlè, wè kòb la nan menw, tèlman w bat kòw pou chache yon bagay pou fè avèl, wè efò al anfèmen kay. Anmwey la. Sa gen la, sa gen la menm? Depi deyò m wè kòmsi gen lanmò la, sa gen? Poukisa? Sa w te ka fè? Li touye anba kou. Kote, kote, kote? An pou sa sèlman l bat ou? Paske m di l m pa wè wout kay la, li di m t ap pèdi tan m nan jwèt m ale. Lè l vini m a regle sa. Enben fon pe non, fon pe. M p ap rete non tonton, m prale wi. Ou prale? Ki kote? M prale. Paske mwen ap plede pase m mizè, e mwen pou ap plede moun nan kay la, m p ap rete wi. W ap tounen andeyò? M p ap retounen nan lari, m pa prale deyò, m p ap retounen. A vle di w plis alèz nan lari a ke la? Ou pa konn mwen pase mizè, ou pa konn mwen pase nan lari, mwen pase mizè. M ap jere sa. M ap jere sa, sa p ap repete ankò. E vini, vini m fè w al achte yon bagay mwen. Tande non, kisa w manje la? Ou poko manje? M pa manje anyen non. Oh, mwen pa fè manje ba ou avan mwen sòti. Men silans non men, silans oh! Ban m ban m ba l achte yon bagay mwen la. Atè w chita. Chita sou chèz la non. Non, m pa chita sou bagay matant mwen non. Ban m ban m ban m. E achte 2 bwa tèt mwen, achte yon ji mwen tou pou m bwè. Lè fini rès monnen an achte bagay pou mwen tande. Nan men w ap pote an? Ou pa pran veso pou pote an? Ale vit m ap tann ou, konsa m pral retire rad sou mwen. Santi m cho. Kèt, m te pale Kensou wi. Tankou lè bagay sa yo ap rive Kensou, sa pa fè m byen paske se zanmi m li ye, men li pa tande lè m pale avè l. Bon kot nan bann vye vakabon sal sa yo kounya la manzè on kòb nan men. Alo. Alo. Wi Lala. Bon m di w eksize m wi ki fè m pa t ko rele w la, s on pwoblèm zanmi m nan te rele m la, bon li genyen m te oblije t ap pale ansanm avè l. Ah, ok, pa de pwoblèm, ma chérie, pa de pwoblèm. Di m non, chouchou, sa w fè, sa w regle, baby? Bon, m la, m poze, m ap swiv ou. W ap fè bèl, mon chouchou. M panse avè w anpil, wi. Ou kwè sa? Anpil, anpil, bebe. Wi, m pa okipe w non. W ap panse avè m konsa epi w ban m vag. Ah, pa di, ou konnen mwen renmen w anpil, Lanlan, ou konnen mwen san ou m pa ka viv. Ooh, Mitch. Hey! Ah, se serye, se serye, ou pran tèt mwen. M pa okipe w non, Mitch. Se serye, baby. Bon, kounye a, kilè n ap wè, chouchou? M fin renmen pa chanm ou. Bon, se ou menm. E kòmsi renmen nou renmen an se pou telefòn li fèt. Pa di sa, chouchou. M pa gen tan, m ap travay pou ou. Se pou m ap travay konsa, m pa gen tan. Ebyen, ban m di w yon bagay. Kòm m te la, m te nan kay la yon granmoun, bon, li sòti, l al fè kèlke jou deyò, bon, m pa konnen si w ap ka vin wè m. Oh, lakay ou? Wi. Ok, kot manman manman w pa isi? Non, mwen te a yon granmoun nan kay la, bon, li sòti l al fè kèlke jou ak pitit li, bon. Ka vin, ka rive wè m. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok, pa gen pwoblèm, nan jou la m ap pase wè w. Paske m nan kay la poukò m. Oh, oh, wow, sa se moman pa nou an. Sa, m jwenn chans sa. Sa pou m kite pou ou? Ou mèt fè chwa chwa pou mwen. Oh, m pa konn sa w renmen. Men non, tout sa w renmen se yo m renmen. Ebyen, ok. Bon dine. Ok, ou menm tou. Epi ok, m ap vini, ou mèt tann mwen, m ap vin wè w. Ebyen dakò. M ap tann ou. Se bon. Ok. Love you too, chéri. Bye. Dakò chéri. Je t'aime. Je t'aime aussi. Ok baby. Ok. Kounya la, se kounya m gen kontwòl bagay yo cheri. Ok, m ap tann ou baby. Ouff, bagay sa yo. M panse cheri a t ap gentan vini la jodi an, m pa wè l pa vini. M te rele l, li te di m manmi l kòmanse fè nwi. M panse l te ka vini. Oh, baby. Sa va boo, chita non. Ah cheri, ou menm, kòman w ye la? M anfòm wi. Cheri, m te sonje w wi. M te sonje w osi bebe. Oh. Sa k ye la menm? M anfòm. Ou pa al travay jodi a, sa k pase? Ou pa al nan tribinal la? Non, ou pa fè nouvèl cheri. Oh, sa k gen cheri? Di m sa k pase. Yo tire yon batonye. Tribinal fèmen wi. Kisa? Yo tire yon batonye. Kounye a tout tribinal fèmen, grèv tout kote. A vle di sa fò pa al travay jodi a, a vle di tribinal pa ouvri? Non. Chacha, ebyen yo t ap touye nou. Sa k konnen? M pa konn, m pa ka di w anyen nan bagay sa. Kisa w di m la? Mwen wè sa sanble yon bagay piman politik k ap regle la. Kounye a tout avoka se met tòj yo sou ou pran lari al mande jistis. Ebyen, a vle di la kounye a w pral pran lari? Cheri, jan m wè nèg idmo sa yo kanpe, si mo sa yo kanpe a, machin dlo grate yo bò kote yo. Ebyen cheri, piga w pran lari non bebe. Pou yon bagay m al pa al pase w nan lari epi mwen menm pou m al nan pwoblèm. Ok? Men, ti jou sa a pou nou cheri, m ap byen repoze m la. Apre sa kòm mwen bebe m sonje w wi, sa w manje la menm? M anfòm wi, m te fè spageti ou konnen. Ok, degaje w kanmenm. Apre sa kòman granmoun nan ye? Granmoun nan la l ap fè efò, ou konnen kò granmoun nan pa bon. Men vre, men kounye a l fè byen? Kounye a l ap fè efò paske ou konnen l nan medikaman doktè. Enben, pa gen pwoblèm, m a pase wè l nan semèn yo pandan m pa gen travay. Men la pou kòl bebe. An palan de sa, m rive la m jwenn Nònò ap kriye, gwo kriye tankou kote k gen lanmò. Ou jwenn li ap kriye cheri. Bon, ou konn sa k fè Nònò ap kriye an? Se paske m voye Nònò al achte yon fèy pou mwen bebe. Pou m te ka pot pou granmoun nan. Nònò ale l pa janm tounen. Nònò fè tout jounen an nan lari. Nònò ale l pa janm tounen. Lè l resi vini an, sa m voye l al achte, pa li l achte. Li pote yon fèy zanmann ban mwen. Kisa l pran menm ki fè l te fè tout reta sa nan? Oh, Nònò, li di l te pèdi. E pèdi l te pèdi. Ah, li te ka pèdi vre paske l eksplike m sa wi. Oh, bebe, Mache a Nònò, moutre Nònò zòn nan pou l pèdi, pou m fè m voye l achte pou l pèdi. A cheri, o, Nònò, ebyen Nònò e gade gwosè jenn gason sa. Pa bliye l poko abitye nan zòn nan. Li di m tout kote sanble, se pa yon demwazèl kèlkonk li di m li te jwenn, ki montre l wout pou l pase, li te ka pa menm rive. Sa vle di w fache la poutèt m ka Non m pa fache, mwen di w pa leve men w sou li. E pa bat ou pa leve timoun ankò. Ebyen kounya cheri, ebyen Nònò mèt fè sa l vle nan kay la, depi l fè yon bagay kounya m pap leve men sou li, nou tout sa l fè se byen. Men sa k pi rèd la di m li mande w bagay pou l manje ou pa ba li. Ebyen cheri, kisa l, nan moman l vini l mande bagay pou l manje a, se moman sa ki moman m ap sòti. E pa le moman pou m ta monte sou fou m al ba Nònò manje pou l manje paske mwen m t ap sòti, Nònò pa ka sèvi nan fou. Bebe, Nònò pa ka sèvi nan fou a ok, m pa ka voye Nònò sou fou pou l al boule kay lan. Men m eseye konprann ou, ou te ka kite yon ti bagay, yon ti kòb nan men l pou l manje. M pa t gen monnen nan men m, cheri. Ebyen ok. Apre sa, ou valiz la m pa t konn wè l non. Bebe, come on, ou pa renmen mwen rad ki te sou mwen, m tou chanje, m tou chanje, m pran valiz ti sè m nan, m pran rad li m met sou mwen paske m pa t mache avèk rad, m tou chanje m pa Ah men ti sè w la vin gwo nèt, rad li bon pou ou. Eh wi, oh, Ala menm valiz li w ap pran. Ou pi gran wi. Oh, m pi gran bebe, l vin gwo fanm, lè fanm nan men lajè li. Sa w di m la? Oh cheri. M te panse avè w wi. M te panse avè w osi. Ebyen bebe m al chanje m non. Ann ale non koko. M al chanje m. Fò m tou ap pase wi. Hoo! Tèt chaje. M pral tann Nònò vini m konnen. Cheri kot Nònò? M voye l al achte yon bagay pou mwen. Sa w voye l al achte pou w la? Yon bagay pou m bwè, m swaf. Oh, tèt chaje. Ebyen ok bebe. Baby! Papi! Ou al prepare pou mwen kòkòt. Dakò bebe. Kisa m prepare pou w la cheri? Alanvi a cheri, pa fè m pale. Ok bebe. Mwen sa fè 2 swa w deyò. Ti tan sa e pou mwen, pandan pi vin al fèmen an. Ok bebe. 4 la li ye.